Lè pou w pale de lanmou an anglè, oubyen lè pou w eksprime w kòm yon moun ki damou, gen anpil ekspresyon ke w itilize. Pa egzanp. I love you. I love you too. I don't love you anymore. I still love you. I'm in love with you. I fall in love. I'm deep in love with you. Well, sa yo se kèk nan ekspresyon ke nou itilize. Men poutan, gen anpil lòt idyòm oubyen ekspresyon ke ou kapab itilize an anglè ki pwofondè, ki longè lanmou ke ou epwouve pou yon moun oubyen pou yon bagay, oubyen pou pale de yon santiman, oubyen pou pale de yon relasyon, etsetera, etsetera. Gen anpil lòt bagay ke ou ta renmen konnen. Pa egzanp, ou ka konn tande lòt tèm, tankou. Puppy love. Love is a battlefield. Love is blind. Lovesick. Etsetera, etsetera. Well, ebyen, nan leson sa a, nou pral bat pou nou kouvri anpil ekspresyon tankou sa yo avèk lòt ankò ke w ap bezwen byen konnen, byen metrize pou kapab fè fwaz avèk yo, pou eksprime w trè byen avèk moun ke w renmen yo. Senpleman swiv leson an jiska lafen pou pa rate anyen ladan l. Epi, nou fè yon videyo deja ki pale sou diferans ki genyen antre love avèk like. W ap jwenn link videyo a nan deskripsyon videyo sa a e nan kòmantè yo. Oubyen tou, ou ka klike anlè la a adwat, epi w ap jwenn link ki voye w, k ap mennen w dirèk nan videyo sa a. Pa bliye abòne avèk chanèl la si toutfwa ou poko fè sa, konsa w ap toujou ka jwenn lòt videyo n ap lage yo. Pataje ansanm avèk fanmi w e zanmi w, e like videyo yo, e kite yon kòmantè pou nou. Mèsi. Kounye a, ann nou gade kèk ekspresyon oubyen idyòm ke ou kapab itilize an anglè pou eksprime santiman w oubyen pou pale de lanmou an anglè. Premye ekspresyon an se love at first sight. Love at first sight. Yo itilize ekspresyon sa pou montre ke kòman ou renmen yon moun depi menm premye jou ke w wè l. Sa ka rive ou wè yon moun menm jou a epi w kòmanse santi yon bagay pou li menm. An nou pran yon egzanp. When Julie saw Mark for the first time, it was love at first sight. When Julie saw Mark for the first time, it was love at first sight. Lè Julie te wè Mark pou la premyè fwa a, se te lanmou sou premye rega, paske se menm kote Julie wè Mark, li tou tonbe damou. Labor of love. Labor of love. Ou itilize ekspresyon sa pou fè santi ke ou fè yon travay, pa pou lajan, men ou fè l pou yon moun ke w renmen. For instance, cooking for my wife is a labor of love. Mwen fè manje pou madanm mwen, se paske mwen renmen l, paske li pa peye m pou sa. Yon twazyèm, puppy love. Lanmou sa a se yon lanmou tanporè antre de jèn timoun oubyen de adolesan. Sa vle di se yon lanmou on and off oubyen in and out. Nou te kapab di nan bon kreyòl, yon ti lanmou jwèt. Sa vle di, piske yo se jèn timoun, kounye a, yo ka damou, epi apre sa la, sa w tande a, yo kraze kite sa. N ap pran yon egzanp. Jasmine is crazy about David, but I think it's just puppy love. Jasmine ap fou pou David, men m panse se yon bagay jwèt, paske lè de timoun damou, sa ka rive toutan yo ap grandi, santiman yo ka chanje paske se yon lanmou frivòl. Se nan sans sa a nou itilize puppy love. Genyen sa ki se to fall in love. Fall in love se lè ou damou. Pa egzanp, I fall in love with my wife oubyen I'm in love with my wife. Lòt ekspresyon se blinded by love. Lè ou blinded by love, se lè ou sitèlman renmen moun nan, kèlkeswa sa moun nan fè ki mal oubyen kèlkeswa bagay mal yo ta di w de moun sa, ou inyore l, ou senpleman fokis sou moun nan. Se sa ki fè tou, yo konn di love is blind, se l'amour est aveugle, sa vle di ou pa mete aksan sou fot oubyen erè ke moun nan ka fè oubyen eta moun nan ye, ou jis renmen l. To make love, nan bon kreyòl, nou kapab di se fè lanmou. Pa egzanp, he makes love to his wife almost every day. Li fè lanmou avèk madanm li prèske chak jou. To fall out of love. Lè ou fall out of love, se lè ou pa damou ankò. Sa vle di ou sispann renmen moun. te renmen an. Kòm egzanp. The relationship didn't last long because they both fell out of love. Relasyon an pa t dire paske yo tou de te sispann renmen yo youn lòt. N ap pase nan yon lòt ekspresyon ki se. Love is a battlefield. Si n ta tradui l mo pou mo, li vle di lanmou se yon teren de konfli. Sa fè santi ke nan lanmou toujou gen dè wo e dè ba. After going through a number of misunderstandings, they quickly realize that love is a battlefield. Apre ke yo fin eksperimante kèk challenge, kèk mezantant ansanm, yo vin reyalize ke vrèman lanmou se yon teren de konfli. Yon lòt ekspresyon ke ou kapab itilize se love sick. Idyòm sa a oubyen ekspresyon sa a itilize pou montre yon moun kapab soufri paske moun ke l renmen an pa renmen l. Sa vle di moun sa a vin soufri yon maladi damou. N ap ba w yon egzanp, When his wife left, he became lovesick. Lè madanm li te kite l, li vin tonbe malad. Sa vle di li vin soufri maladi damou. Lovesick la vle di osi ou sitèlman damou ke ou vin pa an mezi pou aji de fason nòmal. Sa vle di nan yon lòt sans, ou sitèlman damou, ou malad. Yon lòt ekspresyon ki trè enpòtan ke ou pa ka pa konnen, ki se love struck, ki vle di lè ou damou trè pwofondeman. Tèm struck la vle di lè yon bagay parèt sou ou sanzatann avèk anpil fòs, tankou yon kout loray. Kòmsi lanmou an parèt sou ou inatandi epi avèk anpil entansite, sa fè ou pa ka kontwole tèt ou. N ap ba ou yon egzanp. Ever since Tiny saw Mark, she's been love struck. She can't control herself when he's around. Depi Tiny fin wè Mark la, li frape pa lanmou. Sa vle di depi Mark bò kote l, li pa ka kontwole tèt li tèlman l santi l panike. Gen anpil lòt ekspresyon ke w kapab itilize pou montre jan ke w renmen yon moun ann anglè oubyen pou pale de santiman oubyen de lanmou, men malerezman nou p ap ka kouvri tout nan videyo sa a. Men si toutfwa ou t ap gade videyo a, ou renmen l, nou envite w kapab pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Like li e kite yon kòmantè pou nou. E si toutfwa tou ou poko janm abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne pou kapab toujou jwenn videyo n ap lage yo. Thank you. See you next time.